Aprè m fin sòti nan yon relasyon, kè m brize, mwen blese, mwen dekontwole, m pèdi tout espwa m, tout sa m te travay pou yo, m pèdi yo, tout sa m te lite pou yo, m pèdi yo, tout sa ke m te kwè nan yo tou, m pèdi yo. Tout sa ke m t ap sakrifye m pou yo, m pèdi yo. Kisa ke m dwe fè? Kòman pou m kontinye avèk lavi m? Kote pou m jwenn kouraj pou mwen avanse? Li senp. Ou bezwen kriye. Kriye byen kriye. Rele byen rele. Jemi byen jemi. Panse byen panse. E ou wè lè ou fin kriye byen kriye, ou fin panse byen panse, ou fin jemi byen jemi, ou fin rele byen rele, ou fin fache, ou fin kraze brize byen kraze brize, ou konn sa ou pral fè? Ou pral siye dlo nan je w. Ou pral kanpe pou w avanse, pou w ale vè lavan. Paske, lè yon bagay te nan men w l ale, ou konn sa w fè? Ou kite l ale. Paske sa k pral vini an tèlman pi gran, tèlman pi bèl. Sa w pral jwenn nan tèlman ap ekstraòdinè. W ap mande, èske se ou menm sa a? Souvan nan lavi, lè nou pèdi yon fanm ke n renmen, lè nou pèdi yon gason ke n renmen, sitou si nou te fè sakrifis pou moun sa a, des choses inimaginables. Lè moun sa a kite nou, nou gen anvi tiye l, nou gen anvi kraze l, nou gen anvi brize l. Poutan, kite moun sa a kite avè w, se pòt lavi an ki ouvè ba ou. Pòt lavi an ouvè gran pou ou. Se konsa pou sa te pase, pou ou menm pou te kapab libere, pou ou menm pou te kapab al jwi bonè ke Bondye te rezève pou ou. Paske tout tan moun sa te bò kote w, se te obstak lavi w li te ye. Men yn fwa ke l kite l, kounye a la moun pa w la pral vin sou wout ou, moun pa w la pral vin sou chemen w. Lanmou, vrè lanmou ke w t ap chèche, ou te bezwen viv, moun ki pou konprann ou, moun ki pou viv avè w, moun ki pou fè w santi w fanm, moun ki pou fè w santi w gason an, se li k pral vin jwenn ou. Pa tiye tèt ou. Pa kriye. Pa fè mal. Paske sa k ap vin pou ou a ap pi bèl toujou.